dakò. Ok, m sot pran san m byen tande voice la e m konprann sa w di an. E sa k fè nan lavi w pa jije yon sèl moun. M te gentan sispèk yon bagay konsa. M te gentan fè ti analiz pa m. Sa m ka di w baz, si w te ret kapital, al move byen lwen, fon w poze. Men m dedye, m dedye, m dedye aprèmidi sa a nou menm. Ou pa bezwen pè non menn, wap vini, wap fè live ou, epi tou dayè tout moun gentan konnen Kendji te bay non, tout moun gentan google non, yal bon bay mwen yal nan paj ou a, e pa de betiz yap di w. Fò w konnen, fò w ka vin defann tèt ou pou esplike story a jan w esplike m nan epi tout jan. Sof ke chèche yon kote met kò w, abrite kò w yon kote. Men aprè sa pou prizon e Sendomeng 2 ayisyen nan pwoblèm. Dominiken pa pral pran tan pou te fè envestigasyon sa. Si se yon dominiken ou te fè aksyon an. Men dominiken pa pral fè, pa pral pran tan fè tout bagay sa. Men ou menm jis pridan. E yon bagay la ye la, ou m byen di w. Pito Kendji pi pridan ke ou menm. Dayè se yon vakabon ou ye ou menm. Paske lè l refè la, li ka pale. L ap vin esplike bagay la, l ap fè konnen w, l ap esplike bagay yo jan l te ye a, jan w te konyen l, si w te souse tou dèyè l, si w te fè zong pou li, tout bagay. Ou ban m plizyè anons ke w kont mwen, ke w pa pou mwen. Pa vre? M nan zen a Kelly, ou pou Kelly. M nan zen a Dibango, ou pou Dibango. M nan zen a vagabon an, ou pou vagabon an. Aprè sa, ou pran vagabon an tout videyo vagabon ap pibliye, videyo ti mesye ou wè vagabon ap pibliye a, w ap di w pa konn pibliye moun. Se ou menm vagabon voye videyo a yo bay pou pibliye yo. Moun ki pibliye videyo moun yo vagabon an pa koni sou rezo sosyo. Videyo entimite m yo, foto entimite m yo, l voye yo ba ou. Ou voye yo bay Belinda pou Belinda pibliye yo. Belinda pa pibliye yo. Tout sa vagabon an jwenn sou telefòn man, gade pou wè ou pibliye yo. Pitit moun nan yo Zoe, se zanmi m ki te nan telefòn nan, li fè foto avèk mwen nan Konde, nou byen ansanm, ou pran videyo a ou pibliye sou paj ou. Sa rele sipò? Sa pa rele sipò. Sa pa rele sipò masibay sipò. Sa rele kontantman. Epi w ap pyafe nan zen an. Ou pran foto yo, ou pran videyo yo, ou fè paj, ou pataje yo bay paj. Jis pou kapab kraze. Ou nan konpetisyon avèk mwen lontan. Men m pa t vle remake sa, oubyen m pa t vle prete atansyon a sa. Plizyè moun fè m wè sa. Ebyen, m resi di w ke mwen wè sa e mwen konprann sa. Dakò? Mwen konprann. E m pran boul la. E ou men ou fèk fon team la. Ou fè team Mendel, team Tati Mendel show, Mendel show, ou reyini tout masisi m te nan zen ansanm avèk wa yo, ansanm avèk, tout masisi ki te fè zen avèk mwen yo sou TikTok la yo. Ou reyini fanm Kanada a yo, ou reyini medam Kanada yo, 2 masisi Kanada yo, ou reyini 2 medam New York la yo, epi tou kounye a ou menm ou nan mitan. Sa se prèv ou pa vle zanmi m vre. Poukisa mwen menm pou m pèsiste pou m ap zanmi w? Poukisa mwen menm si m te zanmi w oubyen m te konn pale ansanm avè w? Se mwen menm, kiyès ki montre w teknik pou fè live batay la sou TikTok la? E mwen menm, premye batay ou fè sou TikTok se avè m. Ou te sou Facebook? Si m te bezwen pase sou Facebook ou pa t ap ban m pase. Mwen menm ou vini ou live avèk mwen sou TikTok. Mwen montre w e mwen k montre w si moun gen moun ki gen bon tèt, y ap wè ke se mwen menm ki di w Mendel men kijan pou w fè, men kijan pou sesi, men kijan pou sela, lè yo voye kado pou ou, men kijan pou w fè, men kijan pou w fè. Mwen menm ki fè premye live avèk ou sou TikTok, live batay. Kounye a w vin pran ni, ou vin pran ni ou gaye kò w ladan, w ap kounye a w ap aprann Ti Kelly. Ou aprann Ti Kelly, mwen nan zen a Dibango, y ap di m kaka pou Dibango, w ale w anonse live ou a Dibango. Pa vre? Men kounye a la, kou pou tiye koukou, yon kriminèl ki dèyè, ki asasinen m anndan lakay mwen, epi kounye a sa w fè, ou mete ansanm avèk li pou w ede l chache, pou w ede l kache. Ou di l kon, ou ba l kote pou l kache. Ou di l konsa li pa bezwen pè, anyen pa ka rive l. Apre, ou menm ba l konsèy menm pou l ta chèche pou l touye mwen, pou m pa fin pale. Paske w di konsa, lè m refè, m ap vin pale. Kounye a, si kounye a la, ou ta di konsa, chèche lopital kote m ye. Chèche kote m ye, si e non sewòm mwen ye. Paske mwen te pran sewòm, mwen pran san, men Tata. Ou te gen dwa di l vin tiye mwen. Thank you so much pou sipò trèt sa w te ban mwen an. Thank you so much pou bravo sa w t ap bat sou mwen sou TikTok la. Mèsi. Mèsi mon ami. Epi m konnen w gen dwa vin ranje kò w pou vin fè zen. E pa mwen w ap jwenn. Ok? E pa mwen w ap jwenn. M p ap vin kanpe fè zen avèk w. Ou pa vo lapèn. Epi m ap di w konsa tou. Ou di m konsa w pa yon masisi k konn pale fransè. Se yon masisi lari w ye cheri. Je ne suis pas responsable. Voir ça avec ta maman, avec tes parents. Se yo menm ki pat voye w lekòl, yo pat enstwi nan ou, yo pat yo pat enstwi w, yo pat envesti nan ou, yo pat depanse nan ou. Ou rive Etazini, ou kapab al lekòl, ou te gen opòtinite pou te al nan kolèj, ou te kapab ale. Ou pa ale. E madan Sara ou te bezwen tounen, ou tounen madan Sara. Ou pat al nan kolèj, ou pa gradye okenn kote, se sa w te konnen ou te bezwen konnen, se fwod ou te bezwen al fè, ou te bezwen konnen. Depi lè w te mete Ricky te zanmi w, ou te mete poud pou Ricky nan otèl li a pou w te tiye l la, m te konn se te rumeur men se te vrè. Se te vrè. Men cheri, lè yon timoun, lè yon moun kapab eksprime l an fransè e li se moun Ayiti, se paske moun nan t al lekòl. Moun nan t al lekòl, moun nan envesti nan tèt li. Ne me prends pas pour responsable si w s on echwe oubyen si w s on rate. Erezman, gras avèk rezo sosyo e gras avèk les acheteurs de médiocrité, ou kapab rive, ou vin tounen yon gran madan Sara, ou tounen yon gran pom pom girls, ou konprann, w ap fè makak, w ap fè kaka, epi kounya la, kreyòl, anglè yo jwenn sa nan tout bwat poubèl Etazini, ou gen yon anglè degaje nan bouch ou, ou konprann, w ap try. Men cheri, gen masisi k fè pi gwo degre pase m, gen masisi k pase Harvard University, ki pase ki pase California University, ki pase la France. M pa rayi yo. Il n'est pas trop tard chérie, tu peux retourner à l'école. Menm jan w pale anglè a, ou kapab al pran kou fransè. Si w pa t lekòl Ayiti, malerezman, ou kapab pran kou espanyòl. Men masisi, ou konplote kont mwen pou fè masisi a tiye m, ou ede l kache. Men sonje w konn vin Sendomeng nan zozo. Sonje w konn vin dèyè Sendomeng nan zozo cheri. Ok? Kòm ou gen de twa ti anglè nan bouch ou, w ap speaking klay, ou konprann nan, w ap speaking, ou gon anglè Chinese nan dyòl ou, ou kapab ouvè zèl ou, ou kapab fè ou panse ou pi gran koko konn di betiz pase tout moun. Men mon amour, je vais te dire une chose, je te souhaite bonne chance, bonne continuation. Et chérie, je me suis rabaissé une fois en faisant ami ami avec toi, men mwen fèmen wifi a. Ok? Nan lekòl lari ou te pase a m pa t pase ladan l mwen. Mwen vin aprann fè lari pou m kapab konbat anba jan de moun tankou yo. Ou konprann? Men cheri m pa nan lari. M pa t on SDF, m pa t on reskape e yo pa t voye m lekòl kay Gema. Ok? Si w s on masisi k sòt, paske m konn anpil nan masisi sòt lan yo, nou pa renmen moun ki fè de twa jou lekòl. Anpil masisi konn toujou gen kont avèk mwen poutèt sa lè m nan gwoup m ap pale fransè. Yon masisi sa toutan pale fransè. Ou bay pwent lan klè, ou pa konn vin pale fransè, w s on moun ki marye. Ki marye w te marye cheri? Marye w marye a masisi tout moun konnen ke se yon nèg ki te mennaj zanmi w pase pa anba ou pran relasyon an ou pran zen an pa vre ou pran nèg la nan men zanmi w ou manke tiye moun se yon nèg ki te konn vin nan baz ou pase pa anba sonje te gen yon epòk Mendel se te ou menm ki te dènye masisi nan baz la. Dayè ti kò w sanble yon ti kò piskilin, ou chetif, ou konprann sa m di w la, ou pa tèlman gen pwa, ou pa tèlman reprezante. Ou se masisi yo te konn voye nan baz la pou fè dènye bagay. Men, lanati repare w, ou vin kèlke choz, ou gran madan Sara, w ap fè komès, w ap vann pèpè, w ap vann pwodui kosmetik, ou vann fèy, ou vann kleren, ou vann konprime, ou vann bikabonat, ou vann digo, ou vann aransèl. Se byen. Sèl bagay, ou tounen yon madan Sara vityèl. Sèl opòtinite ou genyen, ou pa t konn monte kamyon menm jan avè grann mwen te konn fè a, menm jan avè moun yo te konn, ou pa t gentan jwenn opòtinite kamyon an. Men ou te gen dwa peye chofè a lè w fin desann pou chavire kamyon pou lòt moun yo mouri. Tu es égoïste, tu es égoïste. E masisi ki zanmi pitit sa, nou sipoze mefye nou de li. Paske si tu as le courage de faire ça, tu peux tuer n'importe qui. Tu peux empoisonner n'importe qui. Et heureusement. ou pa jwenn okazyon pou w pran m, je vais me méfier plus. Ok? E m egzòte tout moun, paske Mendel se yon bonb atomik li ye. Mendel se yon pyèj. Mendel ap kont nenpòt masisi pou vagabon. Veyez-vous, surveillez-vous. Passagers, surveillez vos effets. Ok?